Nan videyo jodi a, m pral montre w yon gwo bout tonton sekrè. Avèk sèlman kèk engredyan, kòman ke ou kapab bay tout yon fanmi manje. Rete la. La mwen genyen sèlman yanm, mwen gen pòmdetè, mwen genyen pwavwon ki se pwavwon wouj, jòn, vè, mwen genyen zonyon. Ok? Donk kisa m ap fè an premye lye? Mwen lave yanm mwen, malanga m nan epi mwen kale l. Aprè ke mwen fin kale l, kisa m fè? Mwen rape l. Ok? Aprè ke mwen fin rape l mes amours, ebyen kounye kisa m fè, m ap dekoupe pwavwon m yo. Pa bliye mwen te gen pwavwon wouj, pwavwon jòn, pwavwon vè. Men si toutfwa se yon sèl kalite pwavwon tou ou genyen, li pa yon pwoblèm, ou kapab fè l ansanm avèk mezi sa ke ou genyen an. Dakò ti nounous Fidou yo? Pou n kontinye, aprè ke mwen fin dekoupe pwavwon mwen yo, ebyen kounye kisa m pral fè? Mwen pran zonyon m nan, m ap fè menm bagay la pou li tou. Donk li pa yon obligasyon pou itilize zonyon vyolèt, ok? Men si toutfwa se zonyon blanch lan ou genyen tou, san okenn pwoblèm ou kapab itilize l. Aprè ke mwen fin dekoupe tout engredyan m yo, ebyen kisa m fè, mwen mete yo nan yon sèl resipyan. Epi kounye an m ap byen, byen melanje yo pou tout kapab vin fè yon sèl, ok, pou yo ka byen melanje ansanm. Nan plas yanm nan, si w pa gen yanm, ou ka, nan plas malanga, si w pa gen malanga, ou ka itilize yanm, ou ka itilize patat, ou ka itilize militon, ou ka itilize nenpòt sa ke ou vle nan plas li. Li pa yon obligasyon ke se malanga pou w itilize. Kounye an, kisa m pral fè ti nounous Widoo? La mwen ajoute epis blende ladan, m ap byen melanje l. La mwen genyen batonè de chirimi. Donk si toutfwa ou pa gen batonè a, ou ka mete graje hotdog mete ladan, ou kab fè l avèk aransò, ou kab fè l avèk mori, ou kab fè l avèk krevèt, ou kapab fè l tou ansanm avèk nenpòt lòt kalite vyann ou genyen. La mwen mete yon grenn ze. Si toutfwa ou pa manje ze, ou ka sèlman ajoute swa yon ti lwil oubyen yon ti lèt ladan san okenn pwoblèm. La m ap mete epis, kòm etandone nou konnen ki epis ke m konn itilize, se poud jenjanm, paprika, safran, poud pwav, se sa yo ke mwen toujou itilize lè m ap fè manje. Kounye an mwen kontinye melanje yo, byen melanje, pou yo kapab fè yon sèl, pou yo kapab byen kole. Aprè ke mwen fin byen melanje yo, la mes amours mwen rape yon ti kawòt m ap mete ladan li. Ok? Si toutfwa ou pa gen rap la, ou kapab jis dekoupe kawòt yo tou piti, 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 oubyen si w vle tou, ou kapab graje l, ok? Nan yon graj ki gen gwo dan, ou kapab fè sa san okenn pwoblèm. Ok ti nounous Widoo yo. Donk kounye an, aprè ke mwen fin rape kawòt lan, kounye an kisa ke mwen pral fè? Mwen pral kontinye melanje yo ansanm yon fason menm jan pou tout kapab fè yon sèl, pou tout epis ki te genyen ke m te gentan mete a, ebyen pou tout epis sa yo kapab vin fè yon sèl ansanm avèk kawòt mwen an ke mwen rape a. M ap pwofite tan sa pou m kapab salye chak ti nounous yo ki toujou ban m love la, ki toujou sipòte m pandan ke y ap kòmante, y ap pataje videyo a. Ou menm si toutfwa ou poko fè sa, ou poko abòne ansanm avèk chanèl sa, ebyen pa neglije fè sa kounye an, klike sou ti klòch de notifikasyon an, epi aprè kwa w ap klike ladann pou kapab fè tou, e lè sa, sa ap pèmèt ou kapab gen tout notifikasyon a chak fwa Widoo pibliye yon videyo. E si toutfwa ou poko abòne ansanm avèk paj Facebook nou an tou, pase fè sa kounye an. Kounye an, kisa m ap fè mes amours la? Mwen ajoute yon ti farin amidon, amidon mayi, sa yo rele mayizena. Donk mwen mete ladann epi m ap byen melanje l. Men si ou pa genyen l, ou ka ajoute yon ti farin frans tou piti ladann, ok? Donk m ap kontinye melanje li byen, byen, byen melanje li. Afen ke li ban mwen rezilta ke mwen bezwen an. Pa bliye pandan w ap gade videyo a, toujou di nou nan ki vil w ap gade videyo sa, ebyen sa ap pèmèt nou kapab voye yon gwo salitasyon pou ou. La mwen ajoute ladan li yon ti tabasko, men si tout fwa ou menm ou pa gen tabasko, ou gen piman, ou kapab dekoupe piman, ou mete li ladan li. Kounye a la, mwen mete lwil mwen an cho epi mwen mete l ladan l. Ou kapab ba l nenpòt fòm ou vle, ou kapab ba l fòm marinad, ou kapab ba l fòm akra toulon, ou kapab ba l nenpòt fòm ke w vle. Aprè ke mwen fin ajoute yo ladan ti nounous widou yo, ebyen, detanzantan mwen vire yo. Pa janm bliye sa. Pa mete yo nan yon lwil ki ni twò cho, ni twò frèt. Si l twò cho, l ap sote l, yo p ap kwit. E si l twò frèt tou, ebyen, lwil ap rantre ladan l, ou p ap jwenn rezilta ke ou bezwen an. Aprè ke yo fin fri mwen vire yo epi kounye an mwen reyalize ke yo tout bon, ebyen mwen ap ajoute rès paske te gen plizyè, te gen, li te yon bon kantite, mwen ajoute rès nan lwil lan, aprè ke mwen fin ajoute rès, mwen pral tann li fè menm jan ankò pou l fin fri, pou m vire yo, pou m retire yo, mete yo pou yo kapab degoute, Epi apre sa pou m al montre nou kòman ke rezilta se. N ap sezi wè rezilta kòman ke li vrèman bèl, kòman ke li vrèman jòn. Vwala ti nounous fidou yo, sa se rezilta m nan ke mwen sot retire nan lwil la. Men kòman li, yo vrèman bèl, epi yo byen sèk, ok? Yo byen sèk, yo byen krokanti. Donk lè w ap manje l anba bouch ou menm bri a se krip, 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 se pa pale. Ebyen ti nounous fidou yo, jan ke nou kapab konstate l lan, ke li te trè fasil avèk sèlman kèk engredyan, Donk ou kapab prepare sa pou tout yon fanmi manje. Imajine w, ou leve, ou pa genyen anyen nan kay la, timoun yo ap kriye, yo grangou, peyi bloke, ou pa gen kòb nan men w oubyen ou pa t gen tan pou w al achte yon bagay pou yo, m garanti w avèk sa, tout moun ap manje e tout moun ap jis bwè yon ti ji oubyen yon ti dlo pou yo kapab byen enjoy yo. N ap gade la, malgre valè sa l fè, m pa t menm itilize tout grenn kawòt mwen an, mwen te mete yon mòso nan kawòt la. Malgre sa, li bay tout sa. Ebyen ti nounous video, pa bliye pataje videyo sa tout kote. M ap kite lis engredyan yo nan deskripsyon videyo a pou nou e pou kapab al repwodui lakay ou pou fè kè fanmi w kontan, kè zanmi w kontan, kè mari w. E ou kapab itilize l, ou kapab fè l nan nenpòt okazyon, pa egzanp ou gon fèt lakay ou, ou gon gradyasyon, ou kapab itilize l ou fè l nan pami friti w yo, san oken pwoblèm, m garanti w aprè moun yo fin manje, y ap rele w pou yo mande w kisa ou te pre, a kisa ke w te prepare bagay sa a, paske li tèlman bon, li tèlman gou. Ebyen se sa m te pote pou nou. Ti nounous video, a la pwochèn pou yon lòt video.